Sa k pase? M pral montre nou kòman pou nou ekspòte yon beat pou nou voye bay yon kliyan. Se pratikman menm pwosesis la si nou anvi mete l pou vann sou BeatStars oubyen sou nenpòt lòt platfòm nou deside lanse biznis nou an. Ann pati. Premyèman, w ap kreye yon fichye pou sou non moun nan ou gen pou voye beat la pou li a. Anndan fichye a, w ap kreye yon lòt fichye kote w ap met track out yo, m pral di w kisa k track out la talè, ki ap gen tout enfòmasyon de enstrimantal la. W ap bezwen upload yon MP3 ki mastered, sa e beat ki konprese a, ki fini an, ki sonnen fò a. Apre sa, w ap bezwen ba moun nan yon wave ki pa mastered tou. Se avè l li pral nan studio, paske m wè anpil moun fè sa, y ap plede antre nan studio avèk beat ki mastered, se pwoblèm w al bay enjenyè a. Ou sipoze gen yon beat ki pa mastered, yon beat ki pa mastering on, pou enjenyè a li menm li gen libète fè kantite konpresyon l bezwen a vwa w sou beat la. Lè w gen yon beat ki konprese deja, apre sa lè w mete vwa w, ou pral fè yon lòt konpresyon dèyè, 90 pousan chans pou w gate pwodui a. Apre sa, anndan track out la, sa yo rele stem nan tou, men si w antre ladan l la, w ap wè tout pist yo. Sa e si kounye a la, w al yon kote, yo anvi remikse tout mizik la nèt avèk vwa w, enstriman, drums, chak pa grenn, pou yo remikse tout mizik la avèk vwa w. Mwen m mastering avèk Ozone. W ap annik etenn mastered la, paske nan moman an beat la ap frape fò, l ap frape, touche 0 dB. W ap etenn mastered la. Si w se yon moun ki itilize Fruity Soft Clipper, anpil beatmaker fè sa, li pa pwoblèm. W ap jis etenn Soft Clipper a epi w mete yon Fruity Balance, ou desann volim nan jiskaske w frape nan mwens 6 oubyen mwens 3 dB. Apre sa, se la w ap ekspòte wave la, wave ki pa mastered la, ni track stem yo tou.